Konpa. W ap koute Chouk Gogo a. Pataje live la. Ah, nou konn se prezidan k la, hein. Vandredi n ap fè yon ti relax. W ap koute Chouk Gogo a. Depi ti jou. Ouais. Je demande la paix. Djaz sa rele Vakam. Sa se djaz Kenny, an nou tande sa. Moniteur, moniteur. What? Wouch. Manman! Ouh. Manman jo, wi. Yeah. Dre. Yes. Woy, makawon. Fritz. Bonè. An nou pataje live la, mesye dam. An nou pataje l. Wilson Class, John Kerry Mede, Ederval, tout moun ki la, pataje. Vakam. Wouch! Solo, solo, solo. Tichou! Robert Picard. Merci beaucoup. Sa se Vakam. Yon lòt konpa, yon lòt vibe. Kenny kontan. Men kwa manman w, men kwa papa w. Si w kapab vin bile l. Janba! Woy! Tichou! Ay! Woy! Leve! Woy! Alo Tichou! Jan w parèt la bèl brother, m te di w sa. Fè zafè w. Kenbe la wi. Timoun 2000 yo renmen konpa sa. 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 Don Sergio Dumont. Timoun 2000 yo renmen konpa sa. Konpa k ap jwe la, Vakam k ap jwe la, moun y ap danse la, konsa nou jwe kote n pase. Konpa k ap jwe la, Vakam k ap jwe la, moun y ap danse la, konsa nou jwe, konsa nou jwe. Timoun 2000 yo renmen konpa sa, timoun 2000 yo renmen konpa sa, timoun 2000 yo renmen konpa sa, timoun 2000 yo renmen konpa sa. Woy! Timoun 2000 yo renmen konpa sa. Timoun 2000 yo renmen konpa sa. Timoun 2000 yo renmen konpa sa. Konpa, konpa sa, san kras, san salte. N ap depoze l konsa. Sa s on konpa san tach, san salte. K ap depoze aswè a. Vakam. Djaz sa se djaz Kenny Demang lan, e si w pa t konnen l, m oblije di w li. Piga w konprann kòmsi s on djaz ki gen anpil tan deja. Li pa gen 1 an, li pa gen 2 zan, li pa gen 3 zan, li pa gen 4 an. Nèg yo poko menm gen 3 mwa. M pa kwè Vakam gen 3 mwa depi l kòmanse ap jwe live. Ou konn kisa sa pouse m a di? Sa pouse m a di ke n ap dakò avè m sèt ke pou yon djaz vin gon bon playing, li mande tan. Sa pa gen manti ladan l. Pou yon djaz vin ap jwe byen, e li mande de mizisyen chevwone, de mizisyen ki konn sa y ap fè a. Sa pa gen manti ladan l. Men n ap dakò tou, gen de lè, gen nèg ki tèlman konn fè djaz, ki abitye avèk mizik, otomatikman ke yo fè yon djaz, epi djaz la ka tou bon. Men konsa tou, nèg la gen dwa pa menm abitye avèk mizik, lanati pèmèt ke li chwazi yon seri de mizisyen chevwone, epi lè w fè melanj lan, li bay yon bon rezilta. Se sa k fè toutalè a, mwen sot site yon djaz ki Kanada, ke Junior Bonheur, ki te Kanada, ke Junior Bonheur te chantè li. Lè djaz sa fenk sòti, m ap koute melanj mizisyen an kisa l bay, mwen di kèt djaz sa tou bon. E m te tou kanpe dèyè djaz sa, nou wè ki modèl de pwomosyon ke m t ap fè pou li. Djaz sa te Kanada. E mwen m s on animatè konsa. Oke? So, lè m al tonbe sou Vakam, sa raple m sa m t ap di pou djaz Junior Bonheur a Kanada, paske Vakam parèt la, pa gen plenyen. Gen djaz la ki gen 2, 3, 4 an, an tèm de playing ou pa ka mete yo devan Vakam. Sa m ap tande a la. Dayè se pou yon sèl mizik, m kwè sa fè twazyèm ou katriyèm mizik ke m jwe avèk Vakam. Chak mizik nèg yo jwe, ou santi s on djaz ki tou gon bon playing. Se tankou s on ti bebe ki fèt avèk tout dan nan bouch li. M pa pral di ke parèt kòm fòmasyon mizikal, li chavire etchenmay la, tout moun se li, tout moun ap pale de li, albòm li ap fè gwo siksè. Non, bon, m pa di sa. Men si w al koute albòm Vakam nan, w ap santi s on bèl albòm ki gen anpil bèl mizik sou li. Si w al koute Vakam k ap jwe live, w ap santi ke nèg yo fè yon bon djaz. Kounye a, si m di l konsa, èske se Vakam ki pwoblèm si l pa gen yon albòm ki kraze etchenmay la? Si m di l konsa, èske se Vakam ki pwoblèm nan si lè l ap jwe tout moun pa deplase al gade pou yo byen danse? Sa vle di, ekip mizisyen yo, Kenny Demang, e yo fè efò, yo ofri w yon bon bagay. Kounye a, antanke konsomatè, èske w pare pou w resevwa l, pou w konsome l? Se sa nèg yo fè la. Donk, mizik sa a se yon ansyèn chanson ke nèg yo entèprete. So, Kenny Demang se li ki chante l, men lè w ap koute ritmik lan, lè w ap koute jan nèg yo ap jwe, men, se pa rans, se a felisite. Se sa k fè, m salye Tiny West, respè pou ou, se sa k fè m ap mande ou menm ki se fanatik mizik la, pou fè ti efò, lè Vakam a lafich, ale, al sipòte nèg yo. Lè Vakam a lafich, ale al sipòte nèg yo, bay nèg yo kowòm nan. Bay nèg yo kowòm nan paske yo merite l. S on bèl djaz li ye. Nou toujou ap di m konsa, pa egzanp, nou toujou ap di animatè yo, o, se sèl gwo djaz yo y ap pale, se sesi, sela. Mwen menm kòm animatè, mwen fè diferans. M pale de anpil moun. M pale de djaz ki pase, m pale de jenn djaz. Bon, w ap toujou jwenn yon seri de moun ki pa satisfè, yo repete nenpòt bagay nan tèt yo, gogo pa sesi, gogo pa sela. Nan nivo ke m kapab m ede nou. Ou konprann nou ka fè ti plenyen, m konprann sa. Men se pa dlo, se pa dlo sèlman m bwè tou, ni se pa toutouni m mache. M abiye, m abiye pwòp, m abiye chè. M bezwen kòb. Donk sa vle di, si m fè efò, mwen ede nan nivo pa m, si w nèg ou pa satisfè, m pa ka fè anyen pou ou. Men lè m ap ede, si w pran l a kè, w ap jwenn. Pa egzanp, djaz sa, fò m fon ti fè w koute l ankò. Sa se Vakam. Gen bagay ou pa ka pa tounen. M salye Djelo! Nèg Okap, atis pa m. Anfòm! Alo Jeff Class! M pa pral nan konpetisyon body builder brother. S on flannè k ap trase kò l, k ap jere sante l. Mesye pa veye m k ap pral gwo boul nèg non, se pa vre, pa gen sa, p ap janm gen sa menm monchè. Malè m p ap ka rive nan gwosè w la, sa w ap tann nan m p ap ka rive la. W ap koute Cho Gogo a. Bobo a, bobo a. Widner Dorestal. Sa se Vakam k ap jwe la, papa. 3 mwa. Djaz la poko gen 3 mwa, non. Aya Billy. Obed Edon Mathurin. Ann pataje live la. Timoun 2000 yo renmen konpa sa. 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 Woy! Timoun 2000 yo renmen konpa sa. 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 Sa li ye. Konpa k ap jwe la. Sa li ye. Vakam k ap jwe la. Sa li ye. Moun y ap danse la. Sa li ye. Konsa nou jwe kote n pase. Sa li ye. Konpa k ap jwe la. Sa li ye. Vakam k ap jwe la. Sa li ye. Moun y ap danse la. Ou nan sosyete ki pa le pli souvan kouri dèyè sa ki bon an. Yo pito fè foli joure moun pou bagay ki petèt pa nan nivo pou y ap fè foli a. Men sa k bon an, l ap pran tan pou l mache, fò moun nan gen pèseverans. M ap pran egzanp sou mwen menm, lè m fenk parèt sou rezo a. Si w t ap fokis sou bagay briganday, ou pa t ap konnen ki dimansyon, ki nivo animatè ke m ye. Men lè w pran ti pasyans, w ap swiv mwen, w ap gade ofireyamezi kisa m ap pwopoze, sa m ap ofri. Ou vin fini pa konprann ke m se meyè animatè ke jenerasyon an te ka bay. Enben, se sa. Ayisyen pafwa yo plis kouri sou fè foli sou yon bagay yo pa konnen. Epi se lè yo fini y ap dekouvri ke moun nan pa t kanpe sou anyen vre. Ou konprann? E sa k fè fò gen ti pasyans ak Ayisyen. Mwen m gen pasyans avè yo wi. M ap jwe vakam nèt aswè a. Ban m fè yon ti tounen. Fò gen pasyans, fò gen pasyans avèk Ayisyen wi m di w. Kite l mache. Men konpa. Wè sa, pran ti pasyans avè l, men renmen l au fur et à mesure. Men li, sa se vakam. Bon, m pito fè show a vakam sèlman aswè a. Alo Jolo! Atis pa m. Alo JT! Ti Chou vin fè yon bagay, vin moutre yo sa. Djaz la poko gen 3 mwa non, sèlman m di nou sa. Li rele Vakam. Je demande la paix. Je demande la paix. Ann tande sa. W ap koute Cho Bobo a. Ti Chou. Manman! Bat bravo pou Vakam! Bravo pou Ti Chou, bravo pou Vakam! Tande Junior anba, tande Junior! Tande Patrick Pluviose! Tcha, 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 tcha. Tande Ti Chou! Isi Vakam. V A K A M. Woy! Ti Chou. Woy! Ti Chou! Manman Jo. Manman Jo. Men kwa manman. Men kwa papa. Si w kapab vin pile. Jean-Bas. Leve. Woy. Donald Bello. Afè m. Timoun 2000 yo renmen konpa sa. Timoun 2000 yo renmen konpa sa. Timoun 2000 yo renmen konpa. Thomas Pierre Junior. Timoun 2000 yo renmen. Kelly Delis. Timoun 2000 yo renmen konpa sa. Timoun 2000 yo renmen konpa sa. Mwen pran, bon, mwen, non, m pran nenpòt prèske 5, prèske 40 minit, m ap fè w tande Vakam. E se sa Cho Gogo a ye. Depi nou jwenn li, depi nou wè l, depi l vandab, n ap ba ou l, n ap pwopoze w li. Mentnan, ou menm ki t ap gade m, m fè premye pa a, w ap chèche kote chanèl YouTube djaz la ye, w ap chèche kote yo poste djaz la, w ap veye le Vakam a l'affiche, si w se yon pleziyis, si w se yon djo kannèl, achte yon kat, al sipòte djaz la. Achte yon kat, al sipòte Kenny Demang. Poukisa? Paske mwen santi ke nou fè Etienne Mala plis mal avèk atitid nou. Gen de moun ke nou pa bay chans. E sa vin fè tou nou fè tèt nou mal paske gon seri de modèl plezi nou pa pran. Paske, ban m di w, imajine w, on wikenn ou deside ou di, bon, mwen menm, m pa pral nan djaz ke m te konnen deja yo. Mwen tande Vakam ap jwe yon kote, m pral nan Vakam. Ou fè on VIP, ou chita brother. Oubyen ou kanpe devan djaz la, w ap danse. Epi on djaz ap jwe on konpa konsa. On bagay ke w pa konn abitye tande. Se sa wi ki enpòtan an. Sa se du nouveau, hein. On bagay ke w pa konn abitye tande. Ou te konn tande on djaz k ap jwe konpa sa a, jan y ap jwe l la. Se on lòt mizik ke yo vin avè l, y ap jwe. Nan repètwa ki djaz ou te konn tande l? Èske nou konprann sa m ap di nou an? So, d'où la nécessité pou ke nou sipòte yon seri de djaz ki fenk parèt nan Etienne Mala.